Jodi a, Dessalines te di l, et nos frères dont leurs pères sont en Afrique n'ont donc rien. Mwen panse ke jodi a, fòk lise Jean Jacques Dessalines li jwenn kote pou l konstwi. Se la ki pi pre, se sa k fè nou pran desizyon pou ke teren sa a li deklare ditilite piblik e y ap peye moun nan, se sa lalwa di. Se lalwa k di l pou ke lise Jean Jacques Dessalines konstwi pou timoun sa yo, pitit sòyèt yo, yo jwenn posibilite pou yo kapab jwenn kote pou lise Jean Jacques Dessalines, yon lise de referans ki konstwi nan peyi a. E m di l, lè m fin di l la, mwen fini. Sa vle di moun sa yo, y ap vin, y ap pral nan kote swa lalwa di, swa nan DGI, swa nan ministè finans, yo pral fè sa yo gen pou yo fè legalman. Nou menm nou pa gen pwoblèm e Leta peye yo volim kòb ke sa koute, ki pou pèmèt ke konstriksyon an fèt pou timoun sa yo, yo al lekòl menm jan refòm fèt, lise Toussaint Louverture konstwi, lise Pétion konstwi, papa peyi a Jean Jacques Dessalines, jodi a fòk teren jwenn pou lise Jean Jacques Dessalines konstwi pou timoun sa yo pou yo al lekòl. Lalwa di se 3 mwa. Ò, depi 29 mas, DGI pibliye bagay la. Mwen men lèt la la, lèt DGI ki deklare bagay la. Donk, m sot ap di yo sa, m eksplike yo sa. Donk, yo menm yo di se 3 mwa lalwa di, men nou gen plis ke prèske, prèske. Sot pale avèk moun yo, madanm ni, pitit li. M ap resevwa yo un peu plus tard. Epi answit, yo ban m telefòn avoka yo pou m rele avoka, pou avoka vin rankontre avè m, se mèt Camille Leblanc, ke m pral rele kounye a pandan m nan machin nan la, epi pou m pran randevou avèk li pou n finalize dosye a. E mwen panse semèn pwochèn n ap finalize avèk fanmi yo, pou nou debloke kòb pou n peye yo, paske kanmenm, se tankou Leta t achte tè a. Fòk Leta fin peye l, epi m panse dan 1 ou 2 mwa ankò, jan w wè prezidan di l la, e n ap kòmanse mete traktè la, fè relve topografik yo, epi konstwi lise a. Sa vle di se te gon litij familyal anndan nan dosye a? Jisteman, litij la se anndan fanmiy lan li ye, se pa yon pwoblèm ke fanmiy lan gen avèk Leta. Se yon frè, yon sè ki pa ka antann yo e sou sa, e sa pa date d'aujourd'hui, sa date de 15 ans depi litij la la. Fòk nou rekanpe Anprè Jean Jacques Dessalines kote l dwe ye, menm jan l ye nan nanm tout Ayisyen.